Byenvini sou Koze an Sante. Jodi a la, n ap fè yon ti pale sou dyare. Li pa yon tèm nouvo ke se premye fwa w tande. Souvan fwa w di, a m gen yon dyare la, m gen yon vant mòde, m gen yon vant pase, ou gen tout non w konn ba li, paske ni mwen ni ou nou abitye avèk sa. Donk dyare a se lè yon moun gen yon enfeksyon swa ke pa rapò avèk yon mikwòb swa ki nan dlo, nan manje, oubyen nan men w, oubyen yon lòt bagay ki kapab koz sa. Byen souvan, lè w gen dyare, se yon bezwen presan ki pa ka tann pou ale twalèt. Donk, pou konprann watè nan kò, pou konprann dyare, fòk ou konprann kòman watè a li ye nan vant ou. Selon echèl sa a, yo rele echèl de Bristol, watè a gen plizyè fòm, gen plizyè tip, gen plizyè fason ke li prezante nan kò a. Souvan fwa, moun pa bay watè valè, paske depi w fè l lage l nan yon twou, ou pa bezwen konnen kòman l ye. Oudimwens tou, depi w fè l kote w fè l lan, ou pa bezwen konnen kisa k sòti nan vant ou, kisa k pa sòti nan vant ou, li sifi ke ou bezwen debarase. Men n ap fè w konnen, selon fòm watè a, selon jan li fòme, selon jan li fè yon blòk, selon jan l gaye, li tradui yon bagay. E plis watè a li solid, plis watè a li konpakte, donk moun sa kapab gen risk pou kapab konstipe. E watè ki nòmal lan, jeneralman, fòk li sòti nan dèyè w avèk fasilite, tankou yon bagay tankou yon sosis, fòk li sòti konsa. E lè sa yo di, se watè ideyal tout moun ta dwe fè. Men pa kont, sa ka rive watè a pa kenbe kò l, li pa pran fòm kò l. Donk, watè a yon watè gaye, li gen anpil likid ladan l. Donk, lè sa, moun sa li kouri risk pou li kapab genyen sa yo rele dyare a. Donk, koz dyare a, se lefè ke entesten an, paske lè yon moun manje, tout sa ki antre nan entesten an, avan pou yo sòti, donk tout sa k di yo prale sou fòm watè, e tout sa k likid yo prale sou fòm pise avèk lòt fason pou kò a evapore. Men sa k rive, entesten an gen difikilte pou li kapab debarase dlo a avèk watè a, donk tout vin fè yon sèl e yo sòti. Pa kont, aprè entesten ki kapab gen pwoblèm, gen sa yo rele kèk maladi nan trip. Bon, nou p ap abòde sa nan sijè sa, men ki kapab bay moun nan enfeksyon tou. Ki kapab bay moun nan dyare a. E kèk ji si moun nan pran l, avèk kèk medikaman lè w ap pran l, kapab ba ou sa yo rele dyare a. E souvan fwa, lè w ap pran medikaman ki bay dyare, se kapab se yon efè segondè medikaman an. Donk, kèk sentòm oubyen kòman yon moun kapab rann li kont li gen dyare. Yon moun kapab rann li kont li gen dyare, se lè ou watè plis ke 3 fwa pa jou. Abityèlman oubyen jeneralman, li toujou rekòmande ou kapab watè jiska 3 fwa. Men aprè 3 fwa ou ka watè nan yon jounen e w ap watè, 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 donk lè sa ou kapab kòmanse panse èske se pa yon dyare ke ou genyen. Donk watè pi souvan ke dabitid, donk se kapab se yon dyare. E lè ou gen dyare a, donk ou kapab gen sa yo rele yon kranp, yon vant fè mal, ou kapab anvi vomi, e pafwa tou ou kapab vomi, e nan kèk ka lè dyare a kòmanse konplike, li kapab ba ou fyèv, li kapab ba w tèt fè mal, li kapab ba w kò fè mal, e li kapab menm fè w pa anvi manje, feblès avèk konfizyon. Donk, dyare a gen yon fason pou w kapab evite l. Menm jan nou di l, anpil maladi moun genyen se nan men. E maladi sa yo souvan, yo ba ou vant fè mal, yo kapab ba w dyare. Donk, nou kapab wè, lave men an, se sa ki enpòtan, si toutfwa w ap fè tretman dyare a jan ou ta dwe fè l. Gen lòt tretman ke yo fè, apa de lave men pou evite sa, donk nan yon lòt ribrik n ap pale w de lave men an. Donk ki konsekans dyare a genyen? Lè yon moun gen dyare ke w pa trete l e yon moun ap pèdi dlo nan kò l, li gen anpil konsekans sou sante moun nan. Youn nan konsekans yo se dezidratasyon. Yon moun ki dezidrate, se yon moun kote kantite dlo ki nan kò moun nan, donk li diminye. E pa bliye ke tout moun k ap fòme, lè w gade kò w fizikman, plis pati nan kò w, plis sa k fè w ou kosto, ou gwo, ki fè w sanble yon moun ki byen pòtan, se dlo ki nan kò w. E yo menm di gen yon kantite dlo ant 65 a 70 pousan kò moun nan se de dlo ke li fòme. Donk, lè w gen dyare a kòm konsekans, li kapab fè bouch ou sèch, li kapab fè w anvi bwè, li kapab fè w anvi pipi, malgre lè w ap pipi ou pa gen sifizamman pise ki pou sòti, e pise sa ki sòti an, li fonse paske kò a pa gen sifizamman dlo. E aktivite, motivasyon pou fè aktivite yo, yo diminye. Anvi vomi, anvi dòmi pafwa ou gen anvi dòmi, e menm tou li kapab fè w, li kapab ba ou fè w vomi menm jan n te di sa. E li kapab fè w enève paske ou bezwen fè aktivite e ou santi kò w pa reponn, donk sa ke fè ou mal alèz. Lakay granmoun, lè yon moun, lè yo gen dyare, moun sa konn fè plis ke 8 èdtan li pa pipi. Donk pou tout nou menm ki kapab gen yon granmoun lakay nou, nou ta remake l gen dyare e li pa pipi, donk fòk nou pran sa trè o serye. Dyare a, lè w genyen l, li kapab fè po w frèt, li kapab fè menm fè po w chanje koulè. Li kapab menm afekte respirasyon w e nan sèten ka, moun nan gen dwa gen bezwen kriye e l pa menm gen dlo ki pou sòti nan je l. Sitou lakay timoun yo, lè yo dezidrate, donk ou pral wè ke timoun sa l ap kriye e je l pa fè yon tak dlo. E li kapab menm bay sa yo rele tèt vire. Kidonk, kòman w ka jere sa? Pou jere dyare a, se parapò avèk sa ki koz e parapò avèk sa ke ou santi e sa ou dwe fè. Donk, ou dwe bwè dlo ak lòt likid. Ou dwe aranje w pou dòmi, manje sa ki bon, manje de fason apwopriye. E si ou pa gen dyare a ankò, ou dwe kontinye gen yon rejim alimantè ki nòmal. Ou dwe byen manje. Lè nou di byen manje, raple nou, manje ki pou ba w fòs, manje ki pou konstwi kò a, ak manje ki pou ba ou anpil enèji. Donk, fò w pran konpleman nouriti yo, tankou sa yo rele zen. Zen an se yon medikaman, m kapab di w ka achte. Selon l'OMS, yo di pou timoun ki gen mwens ke 6 mwa, li kapab pran jiska 10 miligram. E pou granmoun, e pou timoun, e pou moun ki gen plis ke 6 mwa, yo, dòz lan ka ale jiska 20 miligram. Men l toujou bon, si w pa sèten de yon medikaman ke ou dwe pran, ou dwe al wè yon doktè ki pou preskri w medikaman ki ap bon pou ou. E manje aprè youn ak de jou lè dyare a li kanpe. E ou dwe pran medikaman w selon preskripsyon. Nan kilti nou, gen de tretman ke yo fè pou kapab reyidrate. Sa yo rele sewòm oral. Sewòm oral la li bon, donk plis detay nan yon lòt ribrik, n ap montre w kòman pou prepare sewòm oral la ki trè enpòtan. E ou kapab bwè te. Gen de te ki bon pou sa, ke ou kapab pran, ki kapab ede w. Kidonk, se sa nou te pote pou jodi an. E nou di w mèsi paske w t ap tande nou, e mèsi paske ou t ap swiv avèk nou. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou. Merci beaucoup.